Ayibobo tout moun, byenvini. Se toujou yon plezi mwen menm Zawou Nèg Vodou a pou m pase dèyè yon mikwo pou ke m kapab vin pataje konesans mistik avè w ki egziste nan panteyon vodou a. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki toujou sipòte nou, chak grenn moun ki toujou abòne, chak grenn moun ki toujou fè yon kòmantè epi ki jèm tout emisyon ke nou pote pou ou sou kont sa, sou chanèl sa. E nou di w mèsi pou sa paske ou toujou akonpanye nou. Jodi a nou pote yon gwo resèt pou ou. Jodi a nou pote yon gwo sekrè mistik pou ou e n ap mande w pou w prete nou atansyon, pou tande nou avèk anpil kalite dodyo paske jodi a nou pral moutre w kijan pou moute yon dyakout kouzen zaka. Gen anpil moun ki pa janm konnen kijan pou yo monte yon dyakout kouzen zaka. Nou konnen trè byen nan fanmi zaka a gen plizyè lwa ki egziste ladan l. Gen minis, gen kouzen, gen mede, gen azaka, gen gweli, gen yon pakèt ki egziste anba enèji zaka paske fanmi zaka li anpil. Premye prensip pou yon moun konnen lè w ap moute yon dyakout kouzen zaka, moute dyakout la sou dimansyon zaka. Lè w di, lè w moute yon dyakout sou dimansyon kouzen, se sèlman lwa kouzen an ou adrese nan dyakout la. Gen anpil moun ki pa konnen sa. Men lè w moute dyakout la sou dimansyon zaka, lè w di m pral moute yon dyakout zaka, ou bay opòtinite ak tout lwa ki anba enèji zaka a pou yo asiste w nan dyakout la, paske lwa sa yo, yo chak genyen yon travay byen definitif pou yo fè. Nòmalman, avan ke nou pataje konesans la avèk ou, n ap di w ou menm ki gen moun kote w la k ap fè bri, di moun nan deplase osinon ou menm ou deplase. Si toutfwa ou pa ka deplase, pran kas ou, mete nan zòrèy ou pou kapab tande sa ke n pral di a avèk anpil atansyon. Pou moute yon dyakout kouzen zaka, kisa w ap bezwen? Kisa w ap bezwen pou moute yon dyakout kouzen zaka? Premyèman, w ap bezwen yon dyakout kare. Gen dyakout kare, gen dyakout grenn bèf. Dyakout kare a, se li menm ki dyakout kouzen zaka. Dyakout grenn bèf la, se dyakout gede. M wè anpil moun moute dyakout kouzen zaka avèk dyakout grenn bèf la, ki se yon dyakout ki fèt avèk fèy latanye epi ki fèt tou long. Men dyakout kouzen zaka a, li fèt avèk kòd pit, li fèt avèk fèy pit, li pa fèt avèk fèy latanye. Kisa w ap bezwen pou moute yon dyakout kouzen zaka? W ap bezwen balèn vè ki reprezante zaka menm, w ap bezwen yon balèn blan. Balèn blan an se pou kapab adrese bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w. W ap bezwen 3 koulè mouchwa, w ap bezwen yon koulè mouchwa ble wa pou adrese Dantò, paske Dantò se youn nan fanm ki mache ak kouzen Zaka. W ap bezwen yon mouchwa blan pou Ayizan Vèlèkètè ki se madan kouzen Zaka, epi w ap bezwen yon mouchwa vè pou kouzen Zaka. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen bonbon siwo, pistach griye, ti mayi griye. W ap bezwen yon pip, w ap bezwen yon pip, epi w ap bezwen yon boutèy bwa. W ap bezwen yon pip, epi w ap bezwen yon boutèy bwa. Nòmalman, lè w ap moute dyakout sa, w ap moute dyakout la nan jou kouzen an, ki se vandredi. W ap moute dyakout la nan jou kouzen an, ki se vandredi. W ap trase yon vèvè kouzen zaka. W ap trase yon vèvè kouzen zaka. W ap pran balèn blan an. W ap envite bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w. Lè w fin adrese bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w, w ap adrese lenmò. Paske depi n ap fè maji, pa janm bliye fè sa. Pa janm bliye adrese bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w. Paske se yo menm ki pou ba w koneksyon avèk lemond astral, pou yo ba w fòs, pou yo ba w direksyon. Lè w fin adrese bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w, ebyen kounye a la, ou prale devan papòt la. W ap salye papòt la, w ap jete 3 kou dlo pou evite Legba, paske se Legba k pou ba w pasaj nan nenpòt bagay w ap fè. Lè w fin salye Legba, ou prale, w ap trase yon vèvè kouzen Zaka. Nan vèvè kouzen Zaka a, w ap pran balèn vè la. W ap pran balèn vè la, w ap trase l sou demand ou, w ap trase l sou pawòl ou. W ap jete 3 kou dlo nan tèt vèvè a. W ap mete dèyè w atè tout engredyan nou te di w w ap bezwen yo. Ou pral mete yo nan dyakout la. Pa bliye nan dyakout kouzen Zaka a, w ap bezwen yon pake bwapen. Nòmalman, premye bagay w ap mete nan dyakout la, w ap mete balèn vè la ke yo te trase sou demand ou, sou pawòl ou, anndan dyakout la. Paske se li k koze a, se li k regleman an. Dezyèm bagay w ap mete, w ap mete pip la. W ap di kouzen Zaka, mwen mete pip ou pou ou. M pa ba w alimèt, m pa ba w tabak. Degaje w achte tabak ak alimèt pou fimen, paske se moun ki travay, se moun sa ki pou rekòlte. Ebyen, si w mete tabak ak alimèt, kouzen Zaka pa pral travay non, l ap gentan konnen afè l prepare. Ebyen, lè w mete pip la san tabak, san alimèt, ebyen kouzen Zaka ap oblije al travay pou l kapab achte tabak avèk alimèt pou l kapab fimen nan pip li a. Dezyèm bagay w ap mete ankò, w ap mete boutèy bwa a, men w p ap mete kleren ladan l. W ap di kouzen Zaka, men boutèy bwa w. Si w bezwen bwè kleren, ebyen, degaje w al travay pou achte kleren mete anndan boutèy ou. Lè sa a, ou mete yon boutèy blan pou li. Lè l parèt pou l kapab wè s on boutèy bwa. Pa mete boutèy nwa non silvouplè, yon boutèy blan, epi mete yon bouchon bwa ladan l. Epi mete boutèy sa a anndan dyakout la. Dezyèm bagay w ap mete ankò, twazyèm bagay w ap mete, w ap mete pake bwa pen an. W ap di kouzen Zaka, men bwa chango w. Lè w bezwen limyè, pou klere limyè, kote ki gen fènwa, w ap mete bwa pen an anndan dyakout la. Lòt bagay w ap mete ankò, w ap mete ti manje yo. W ap di kouzen Zaka, se nèg andeyò ou ye, ou toujou bezwen ti bonbon siwo ou, ti mayi griye ou, ti pistach ou, ti kasav ou, men manje ou, lè w nan jaden an, pou kapab manje. M pa mete dlo pou ou, degaje w al travay, degaje w travay pou achte dlo, pou pran dlo nan sous pou bwè. Epi kounya la, lè w fin mete manje yo nan dyakout la kounya la a, w ap pran mouchwa blan an, w ap mare l adwat. W ap pran mouchwa ble a, w ap mare l agoch. W ap pran mouchwa vè la, w ap mete l nan mitan. Mouchwa blan an reprezante Ayizan Vèlèkètè ki se madan kouzen Zaka, ki se manman latè, ki se manman tout mache. Se li menm ki al keyi danre yo pou kouzen Zaka. Ou mete mouchwa ble a pou Dantò, ki se zanmi kouzen. Se li menm ki al vann danre yo nan mache pou kouzen. Lè sa a, ou adrese de mètrès sa yo ki mache avèk kouzen, travay la ap mache pi rapid. Lè w fin mete twa koulè mouchwa yo, w ap pran yon ti pyès monnen, w ap di kouzen Zaka, tout pyès monnen se pou ou, tout papye lajan yo se pou mwen. Ou mete ti pyès monnen an. Ou koke dyakout sa a, swa anndan biznis ou, ou ka koke l anndan kay ou tou, selon aktivite w. Se konsa pou moute yon dyakout kouzen Zaka, ou menm ki se vodouyizan. Jodi a, ou konnen kijan pou moute yon dyakout kouzen Zaka. Ou pa bezwen al fè papa bòkò, manman manbo manje kòb ou. Ou kapab moute yon dyakout kouzen Zaka pou kont ou. Pa bliye, kouzen Zaka se lwa latè. Enèji Zaka se enèji latè. Nenpòt moun k ap pratike la spiritualité nan vodou a, ou gen le devwa pou adrese kouzen Zaka, paske depi se sa ki gen rapò avèk travay, se kouzen Zaka ki okipe sa. Depi se sa ki gen rapò avèk pwodiksyon, se kouzen Zaka ki okipe sa. Mèsi avèk chak grenn moun ki t ap tande Zago Nèg Vodou a avèk anpil atansyon. Kanta pou mwen menm, m ale, n ap wè ankò pou yon lòt pi bèl emisyon.